Hello guys, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja, non pa m se Maestro Peter Pan. N ap di w byenvni sou chanèl la. Ou menm ki toujou la, ki abòne, like silvouplè, kòmante. Ou menm ki fèk vini sou chanèl la, anvan m antre nan manman videyo a, m ap ofri pou ale abòne ansanm avè m, ok silteplè. Tande sa n di la a, gen kanpe? An nou p ap kanpe? Pa gen kanpe! Sa yo rele kanpe a? Pa gen kanpe! Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale nan tout peyi a! W ap aji an fatra, mafiche an konpòtman bwa bale. Lè timoun fè dezòd ap sou do men lò granmoun nan pale. Lò se tripotay gen la e pwa yo ba ou pa kale. Si bèch ou ma vu, bal nan tèt, prr, bwa kale. W ap aji an fatra, mafiche an konpòtman bwa bale. Lè timoun fè dezòd ap sou do men lò granmoun nan pale. Lò se tripotay gen la e pwa yo ba ou pa kale. Si bèch ou ma vu, bal nan tèt, prr, bwa kale. Ok, nou retounen aprè poz sa. Jodi a de kisa ke m vin pale ansanm avè nou? M pral di nou. M vin pale ansanm avè nou kijan ke nou ka chanje yon enfòmasyon pèsonèl sou kont Facebook nou. Gen pli souvan gen moun ki di yo Ayiti, yo pati, yo al nan lòt peyi, oubyen yo chanje nimewo telefòn, tout sa yo, ou ta renmen chanje nimewo telefòn ou, ou ta renmen chanje Gmail ou sou kont Facebook, ou ta renmen chanje non. Ebyen, se de sa ke m vin pale ansanm avè w jodi a. Ebyen, ann ale kounya sou Facebook. Ok. Nou rive kounya la nan entèfas Facebook nou. N ap klike la. Waw. Nan paramèt, konfidansyalite. Aprè sa n ap monte nan paramèt. Ebyen, kisa nou make la? N ap klike la. Informations personnelles et de compte. Ha, ou sezi, ebyen, e la ou ka chanje nimewo telefòn ou. An premye pati nou wè non. Si nou vle, nou ka modifye non, nou bay yon lòt non. Nou ka modifye adrès nou tou. Ebyen, nou ka modifye nimewo telefòn nou. Pa egzanp, si ou al yon lòt peyi, e Facebook ke ou te kreye a, Facebook ou te kreye avèk yon nimewo a, e si nimewo a ta vin pèdi, ou pa itilize l ankò, men se nimewo sa ke ou ka itilize pandan w ap fonksyone ansanm avè l pou rezon, gen plizyè rezon. Sa pe arive e ou bliye kòd Facebook ou a, se avè nimewo ke ou te fè ou ka rekipere l. Sa pe arive. Ok? Dakò. Pa egzanp, si m klike sou non, modifye, kisa yo di m? M ka retire non epi m ka mete, pa egzanp, m ka retire non sa, m mete yon lòt non ki prefere m. Ebyen, ok. Ebyen, adrès email la, si m antre ladan l, kisa yo di w? Ajouter une adresse email, ajouter un numéro de téléphone. Sa va depann de ou menm kounya. Ok? Pa egzanp, si w vle senkwonize kont Facebook ou avèk yon adrès email, pa egzanp, ou ajoute yon lòt kont, an ka ou, si w ta bliye l pou l ka voye kòd la sou li pou tout sa yo. E la. Ok? Mezanmi, e sa ke m te pote pou nou jodi a la. Ou menm ki te apresye videyo a, silvouplè, kite yon like, pataje avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, silvouplè. E te Maestro Peter Pan. À la prochaine.